Wi, m pa, m sonje se Notre-Dame li te di m. Youn nan zòn sa yo. Men m pa sonje inivèsite a egzakteman. Li peye inivèsite pou li. Li genyen 8 an avè l. Ebyen, li voye yon kòb bay demwazèl la pou demwazèl la kòmanse regle yon seri de papye ke l t ap gen bezwen. Aparaman, se yon moun ki t ap tante rantre mennaj li a, li vin jwenn li Chili. Nèg ki Chili yo, m pa konnen si se posib, men m ap eksplike egzakteman sa jenòm nan eksplike m. Ebyen, li voye yon premye kouch kòb. Èske m ka lage l konsa? Li voye yon premye kouch kòb ba li an Ayiti. Demwazèl la ta pral gradye tou. Li fin voye kòb gradyasyon ba li pou fè bèl fèt. Epi, epi, lè l voye kòb la ba li, misye rapid, li rantre, nòmalman, yo vini, e, alò, demwazèl la al gradye. Misye voye yon chinwa nan gradyasyon an. Klè. M espere nou konprann, bat bravo pou chinwa. Tankou Gregory te di, bat bravo pou nèg k ap peye inivèsite pou fanm ann Ayiti. Li voye kòb gradyasyon an ba li. Li voye yon chinwa nan gradyasyon an. Chinwa a rapòte l yon ti kras, paske chinwa a pa t vle eksplike l egzakteman sa l te wè k ap pase nan zye l la. Sa di, lè m di nou sa k ap pase nan zye l la, demwazèl la, misye peye inivèsite pou li, k al nan enfimyè, k al gradye a. Li al ak tout mennaj li ki se yon doktè, wi. M pa konn si n konprann. La la mennaj li, mennaj li se yon doktè. Sa vle di, bòdè k ap peye inivèsite a, zanmi, m pa konn sa w ye, m pa konn si se, m pa konn ki wòl ou jwe nan relasyon an. Ok? M pa konn ki wòl ou jwe nan relasyon an. Men, mennaj enfimyè la te nan gradyasyon mennaj li. Chinwa a te mal eksplike misye bagay la, paske chinwa a pa deside bay misye egzakteman sa k te pase a pou evite relasyon an kraze. Ebyen, misye avantire. Misye mete vwal nan do l, li gen bèl van, li vogue vers l'océan. Sa vle di kisa? Misye still kontinye ap depanse pou mennaj li. Misye vin kòmanse voye kòb bay fanm nan pou fanm nan ta rantre vin jwenn li nan depanse fè yon seri de papye. Gregory bat bravo pou Gregory. Epi, demwazèl la, misye voye yon kantite kòb. Chak lè misye voye kòb yo, se pa ti kras kòb pou regle yon seri de papye. Demwazèl la toujou di, wi men nan ki pwen m ye? Poutan manti. Demwazèl la kòmanse li menm ap prepare maryaj li avèk doktè a. Ok. Kòb misye voye bay fanm nan pou fanm nan regle yon seri de papye pou l ta rantre vin jwenn li o Chili, demwazèl la answa kòmanse ap prepare maryaj li ak doktè a. Zanmi, Gregory di w sa deja, jòmon pa donnen kalbas. M ap tann kòmantè nou. Si se te nou menm, kisa n t ap fè? Si se te ou menm ki te nan sitiyasyon sa a, kisa w t ap fè? M pa pwone lavyolans. Paske mwen menm mwen pa renmen vyolans. Pandan tout semèn nan la, nou tande sa k t ap pase yon doktè, bon, m panse se doktè misye ki pete zye yon madanm marye. Paske enfidelite fè l pete zye l. E gon jan madanm ou twonpe w. Gon jan madanm nan twonpe w. Mesye fè m konfyans, fò w gen bon Bondye andan w. Paske gon nivo yon moun fè yon bagay ki depase limit, limit sa pou l ta fè a.